monte, nou kanpe an 4, 4, 2. Nou dedouble, n akselere an 5, 3, 2. Nou p ap kanpe nan kan, n ap al montre yo jwe foutbòl. Nou p ap choute deyò, n ap atake pou n bay plis gòl. Grenadye alaso, nou pral mache sou yo. Pase boul, make chout, mete fòs pou tout gòl. Ayiti n pral kore, nou p ap kite l pou kò l. N ap pran mwens, n ap bay plis, nou pral mande anpil pratik. Abit sifle, boul santre, match kòmanse. Konsantrasyon, reflèks, balon nan pye, n ap fonse. Pou kalifye depi se foutbòl, fòk ou bay gòl. Pou gen rapidite, evite dwòg ak alkòl. Gade boul la chout pou gòl, Ayiti pral jwe yon gwo wòl. Se tou pa nou pou nou reve, e kou pa nou pou nou leve. Ann ale, ann ale, ak rezon n ap jwe pou nou genyen. Pa kanpe, pa kanpe, fòk nou brase boul pou nou genyen. Depi ou tande tanbou frape, Ayisyen leve danse. Se menm jan lè foutbòl ap jwe, Ayisyen pa negosye. Jwe, jwe, non, kite balon an woule. Jwe, jwe, non, nou pa depann kalite. Woule balon ak tout kontwòl pou n ka make gòl. Katon vèt e tou grenadye, nèg nou nan batay. Nou alaso, nou sèmante, n p ap vin bay piyay. Oh, pou n monte drapo ble, wouj la ki pou fly. Se bon frap, fè balon pati kon boulèt kanno. Seleksyon nasyonal pral afiche nan tout panno. Sere men dan la men pou n sipòte yon si bèl seleksyon. Viktwa deja nan men, mwen jwe san kè sote, san presyon. Ayiti 74 te fè nou tounen vye. Konkakaf 2007 se tout peyi a ki te leve. Grenadye alaso, n ap bat, n ap monte wo. Pi wo, pi wo, tout la pi wo. 3 pou 5, Wilfried, nou sou bòd la. Epi nou gen prezantatè nou ki se Frantz epi MVP. Se 3 pou 5 spò, 3 jou pa semèn, lendi, madi e jedi, pou nou pote tout enfòmasyon ki gen pou konsènan spò, espesyalman kounye a la, nou gen Copa America, nou gen, kòman di, Gold Cup, Gold Cup. Gold Cup, ke nou ladan l. Epi, n ap vin a lòt bagay pou ou, men kanmenm, ou menm k ap gade, pa neglije pataje live sa a, paske se yon lòt inisyativ, kote ke n ap ouvè kad la pou n kapab pote plis bagay ba ou, paske maryaj, spò e mizik, nan tout peyi di mond, se sa k mache. Tout peyi nan mond lan, se fòmil la. E spò, e jere pwoblèm konfli politik, e mizik tou jere nan echanj ki fèt nan tout gwo peyi nan mond lan, ebyen nou menm nou deside pou n fè maryaj la ansanm, pou n ka pote plis bagay ba ou. Rapidman, Frantz, welcome. Jodi a se madi. E kòman w ye menm? Enben, nèg anfòm. Nou anfòm wi la. E m salye Wilfried epi m salye tout zanmi nou yo ki toujou avèk nou nan lè sa. Bon, MVP. Wilfried, m salye w, m salye Frantz Paul ki avèk nou. Se toujou yon plezi pou n la. Lè m ap met non, genlè fò m met tout non an pou moun yo ka konn se ou, pase pa vware non. Gen anpil Frantz, men pa gen anpil Frantz Paul. M ap mete Frantz Paul la dirèkteman nan tit la. Se Frantz Paul paske. M salye tout moun ki branche, tout moun ki deja alè. E kote nou pral brase boul, nou pral pale de spò. De spò. Men kanmenm, yè nou te la. Te gen, pandan nou te la, te gen Chili ki t ap jwe nan Copa America. Wi, Chili jwe yè swa. Chili genyen match li yè swa. Malerezman, m pa gen chans wè match sa a. Donk, m pa wè ankenn rezime de match sa a tou. M pa ka pale tèlman de li. M wè gòl yo. Se te yon Chili ki, se yon lòt Chili. Vrèman? Alò, se yon lòt Chili tou, men Chili ki te jwe pa rapò avèk fas a Ayiti a tou, se menm ekip la, men se yon lòt Chili. Bon, mwen menm, se yon match amikal li te ye, men se te yon bon match Chili-Ayiti, men Chili jwe yè swa kont Japon. Ou wè Japon pa nan nivo Chili. Non, nan zòn sa vre, difisil. Chili genyen yon bèl viktwa 4-0, pèmèt Chili rete l konfòtab. 4 a 0? 4 0. Ajantin ta renmen gen plas sa. Atchè! Se pa nan menm poul yo ye? Moun yo di m se fanatik Ajantin. Moun yo gentan li m wi. Enben, sa k pase, se ke moun nan pa bezwen konnen frè m pou l mete yon etikèt sou do w non. Otomatikman w ap pale la. Paske depi w ap pale, ou pa pale an favè l frè m. Moun nan gentan wè w. Dènyè fwa n ap pale de Brezil la, gon nèg ki lage mwen, l di m gade sa s on djokannèl Brezil. Men wi. Pafwa e moun nan ta renmen pou rejwenn li kote l ye a. Egzakteman. Paske sa k pase, ban m on minit MVP, paske sa k pase, lè se jounalis ou ye, genyen sètèn choz, jan m toujou renmen di l la, ke w pa wè menm jan avèk lòt moun. Paske gen de kòmantè ke w dwe fè, se pa paske w fanatik X ou fanatik Y, donk si w wè bagay la bon pou X ou pa ka di l. Non, paske fò w wè l nan, fò w kite fanatik la, fò w fè depasman de swa, fò w jis kite fanatik la dèyè, epi ou pran kote jounalis la epi ou di bon men sa m te wè, men sa m te wè. Paske se ou k pral fè moun k ap tande a konprann. Ou konnen gen moun ki gade jis gade yo wè gòl. Wi. Gen de taktik, gen de bagay ke n ap dechifre la. Yo pa konnen. Gen de jwèt moun yo pa konprann sa. Yo jis konn non moun ki fè pas la, non moun ki fè gòl la. That's it. Yo pa bezwen konn sa. Men kanmenm, jodi a, n ap toujou rete nan Copa America paske se li menm ki domine aktyalite a. E so far, kijan nou wè konpetisyon ap dewoule? Paske nou sot fè dezyèm. Yè swa aprè match Chili, Japon an, m wè, nòmalman m gade ekip ki fè, m gade ekip ki fè premye viktwa yo nan premye match yo. M analize ekip sa yo, m wè ekip sa yo lwen, ap prale lwen nan konpetisyon an. Sa, m pap di ke ekip ki pèdi tou pa pral lwen non. Yo ka reprann yo. Yo ka reprann yo wi, sa ka fèt wi, men tout ekip ki bat yo konvenk mwen. Yo montre w nivo yo, sa vle di ou wè yo ka ale lwen nan konpetisyon an. Ou wè, Frantz, kijan w wè so far, dewoulman? Bon, jiska prezan se trè bon paske anpil gòl, sitou se sa k pral bay, m ta ka di bonte a konpetisyon sa. Anpil gòl gentan fèt paske gen kèk match ou konn wè, ou gen kèk konpetisyon ou wè yon grenn gòl fèt oubyen se nan, m ta ka di nan sezaryèn yon bout gòl fèt. Men la anpil gòl fèt, donk se vre ke se premyè faz konpetisyon an. E sa pral moutre w ankò yon fwa nan dezyèm faz la, gen anpil bagay ou kapab jwenn. Paske lè w jwenn de ekip kòmsi ki kòmanse ap fè gòl konsa, epi atak yo reponn, paske jiska prezan la se sèl Ajantin nan ekip ki pati, m pa pral di favori, men nan ekip ki ta dwe respekte tèt yo, se sèl Ajantin jiska prezan pa make nan yo. Donk tout ekip ki dwe respekte tèt yo nan konpetisyon an, atak ekip sa yo deja skore. Donk li rete tou senpleman pou n, m panse jiska prezan l ap byen dewoule e rete tou senpleman pou n gade nan apati de dezyèm match yo e apati de aswè a ou ka kòmanse jije Brezil sevèman apati de demen si Dye ve, Ajantin ensi de swit. Ok, men kanmenm Venezuela Brezil. Bon, Venezuela Brezil aswè a, m ap raple ke ap genyen posiblite pou gen yon sèl chanjman nan ekip Brezil la, paske Arthur antrene trè byen e misye anonse ke misye kapab demare match la aswè a fas o Venezuela, men n ap raple ke si tout fwa misye ta dwe ranplase yon moun, li ta dwe Fernandinho, donk m pa konnen egzakteman kisa Tite pral fè aprè, men se Fernandinho ki ta dwe kite plas li pou Arthur, e Arthur nan ekip Brezil la ta kapab pèmèt aske ekip Brezil la vin genyen o nivo animasyon ofansiv la, ekip sa ta kapab, m ta ka di mye pa rapò a sa ke yo te bay fas o, fas ak Bolivi nan premyè joune a. Donk m panse ke paske misye gen kapasite pou l vire ekip la, pou l tounen l, pou l pèmèt ekip la respire nan tan ke ekip la bezwen pou l respire, e lè ke ekip la bezwen ale vè lavan pou l di bon oke lòske l met pye sou balon l di nou prale vè lavan, lè pou tenporize jwèt la, donk li fè l e m panse ke se m pa konnen èske ant bon se pa pa konnen paske si gon moun ki ta dwe fè lè frè la pa lòt ke Fernandinho paske Casemiro se garanti se titilè endiskitab la o sen de milye teren Brezil la. Mwen menm E m panse Fernandinho ta dwe chita, kòmanse avèk Arthur, epi genyen tou, mwen menm si m te nan plas Tite, m t ap kòmanse avèk Neres epi Gabriel Jesus olye de Neres Firmino. Paske m panse si m eseye Neres Firmino, li pa mache, men nou te wè se Neres ki te pi bon nan match la. Pa rapò a Firmino, m ta pral kòmanse avèk Gabriel Jesus, Firmino, Gabriel Jesus, Neres pou m te wè kisa l ta pral bay fas a ekip ke Brezil pral jwe pita. Èske se yon match ki ta sipoze fasil pou Brezil oubyen Brezil Venezuela? Wi, sè dènye tan Venezuela koze pwoblèm vre nan zòn nan. Venezuela bay anpil pwoblèm nan zòn nan. Men m pa pral di l ta dwe fasil oubyen l pral parèt fasil pou Brezil non, men se yon match ke Brezil ta dwe metrize. E dayè, genyen match jodi a, l ap trè bon pou Tite, pas non sèlman pou moral ekip la, men dezyèmman, l ap trè bon paske otomatikman misye konnen ke l kalifye. Donk, donk m panse ke parèt kòm etan yon zo pwason, m ta ka di ki ta kole nan gòj ekip Brezil la, m pa si. Mwen menm m ap di Venezuela, fans Venezuela se yon ekip nou pa ka konprann. La a, ou ka wè l fon, li pa fè bòn figi nan Copa America a, nan eliminatwa a, w al jwenn yon lòt Venezuela. Se konsa tou, ou wè l byen kòmanse eliminatwa a tou, epi nan dezyèm tou li krake. Sa vle di se yon ekip ou pa ka fin konte sou li. Li te fè yon match nul nan premye match a, jiskaprezan Venezuela toujou nan konpetisyon daprè mwen menm. Nenpòt bagay ka pase aprè midi a, men m toujou di l, men se pa fas a Brezil. M toujou di sa, men se pa Venezuela. Men ou gen 2 ekip ou toujou bay, ou toujou bay anplis. Brezil, Arjantin. Wi, Arjantin gon rezon k fè m toujou bay Arjantin kredi, ni Brezil tou. Brezil toujou rete Brezil. Men m toujou di 55 45 Brezil Venezuela. Nenpòt bagay ka pase kòm se foutbòl. Balon an won, li won pou tout moun. Men lakay Brezil, avèk sipèsta Brezil genyen yo, moun Brezil genyen yo, li vrèman difisil pou Venezuela ta vin fon yon viktwa la a sou Brezil. Men yon viktwa pral pèmèt Tite jwe avèk dezyèm gwoup li an. Lè pa egzanp ou gen yon gwoup konsa, ou gen yon ekip konsa, ou gen yon efektif konsa, ou oblije eseye tou lè 2. Lè pa egzanp ou fin a 6 pwen konsa, ke w vle l ou pa, fò w mete gwoup 2 a pou asire tout moun, pou met tout moun an konfyans. Rapidman, nou gen yon match k ap jwe pandan n ap pale la, nou gen Bolivie Perou, nou wè Perou 2 a 1. Perou 2 a 1. Dayè Bolivie t ap mennen 1 0. Pa bliye Bolivie ki te pran 3 a 0 nan men Brezil. Li t ap mennen. E se sa k fè, menm si yo te fè match nul, m panse ke se paske jodi a Brezil nan obligasyon pou l genyen. Paske MVP, si ekip sa, si Perou fè viktwa jodi a, l ap mete l a 4 pwen. 4 pwen. Donk Brezil a 3 pwen. Donk si Brezil ta fè yon match nul oubyen, bon, m panse genyen, paske nan dènye jounen an ta pral ofri nou yon bèl, m ta ka di, afich, egzakteman. Ant Perou e Brezil. E Brezil, pou pèmèt aske, pou konn kiyès ki pral gen premyè plas oubyen e tout sa yo. Donk, m panse lesansyèl la, se Perou tou, se genyen e Bolivi, paske lè w ka, menm si yo t ap mennen 1 0, m ap raple tou genyen e Guerrero ki make nan match sa, se li ki te egalize. Epi Farfan li te make dezyèm gòl la. Donk m panse ke sa ap ede yo a kalifye pou dezyèm tou. E ekip sa pa janm fasil lòske l nan dezyèm tou. Dayè nou sonje gen youn nan Copa America yo, m ap raple m premye Copa America Chili pran sou Ajantin nan, e yo te vin, nou sonje, m kwè yo te elimine Brezil. Perou, wi. Wi, avèk bèl foutbòl yo t ap jwe. Lè sa a, se te avèk Ajanten an. Nan Copa America ki te fèt nan Etazini an. Ya, se Ajanten an ki t ap antrene ekip sa a. Copa America, Ayiti te pran 7 a 1. Ya, m kwè se Pizzi ki t ap antrene ekip sa a. Juan Antonio Pizzi, m kwè ki t ap antrene ekip sa a, e ke yo t ap jwe yon bèl foutbòl nan konpetisyon sa a. Men depi aprè, yo pa wè ekip sa a. Depi aprè, donk, ekip sa a yon ti jan. Paske ekip ann Amerik di Sid yo, Wilfried, se konsa yo ye. Ekip ann Amerik di Sid yo, lè Copa America rive oubyen nan eliminatwa la, nan premyè faz la, yo toujou gon figi ke yo montre w. Epi aprè sa, nan dezyèm faz konpetisyon an, ekip sa yo etenn. E jodi an, lè w wè on afich Bolivi, Pewou, menm si ke foutbòl Bolivi ap jwe a, se on foutbòl, m ta ka di dechoukay, si m ta vle di l konsa, paske o nivo animasyon, jwèt la, ekip sa pa genyen li. Lè w voye je gade ankò ekip Bolivi an pa rapò a eleman ke l te genyen avan yo, se pa menm moun yo. Sa vin fè ke ekip sa, se vre ke anpil nan ekip an Amerik di Sid yo, y ap eseye gade kòman yo kapab mete de ti jèn nan ekip sa yo ki kapab pèmèt aske ekip sa yo retounen sa yo te ye avan, menm si li vrèman difisil pou ke tranzisyon an fèt pa rapò a sa ansyen yo te konn fè e sa jèn jwè yo ap fè jodi a. Paske avan ansyen jwè yo te konsakre yo, te mouye mayo a ekip yo, men jodi a, gade anpil ti jèn ki gen, nèg yo sèlman parèt epi fè sa pou yo fè, fè cho, epi that's it, yo satisfè, kontrèman avèk ansyen yo. Irigwe 4 a 0 sou Ekwatè. Ah monchè, se jan nou te di l yè, se yon festival. Mwen menm m pa t atann mwen a sa. Petèt ke m konnen Irigwe te kab genyen yon 2 0 oubyen yon 2 a 1. Paske Ekwatè nan eliminatwa koup di mond lan, Ekwatè te montre nou vrèman ke yo te kapab konte sou yo pa rapò a sa yo te fè. Dayè, nan dènyè jounen an, nou sonje lè yo pral jwe avèk Larjantin, tout moun te gen yon dout. Dout lan te plane sou tèt ekip Ajantin nan pou di èske yo ap ka kalifye. Yo te ale anwo a, men erezman nan jou a, Ajantin te gen yon jwè ki rele Messi, e nan jou sa a, ki te libere ekip Ajantin nan. Men n'était pas ça, ekip sa a te ka mete Ajantin deyò, li menm li te pran katriyèm plas la. Men kounye a Ekwatè sa a, se vre, gen anpil jwè k ladan li ki ap jwe lontan, gen jwè ki gen menm 10 an, 12 an ki ap jwe la, lè w pran yon nèg tankou Valencia, lè w pran Dominguez gòlkipè a, donk se de jwè ki la lontan anndan ekip foutbòl sa a. Men jwè sa yo se toujou m ta di w de jwè k vini, se kòmsi m ta di w se de nèg ki jis vini, yo vin mouye mayo, met mayo sou yo, vin jwe 3 match, vin jwe konpetisyon epi al fè wout yo. Paske ekip sa yo pa janm fè on bòn figi vre nan Copa America. E se sa k pi gwo pwoblèm nan konpetisyon an lòske w gen 2 ekip sa yo. Paske ekip sa yo se outsider yo ye, nenpòt ki lè yo ka fè on bagay. Men sa fè lontan yo pa reprezante anyen nan zòn Amerik di Sid la. Donk 4 a 0 nan men ekip Uruguay la. Wi se bon men m pa t atann mwen a sa pa rapò a paske lè w fin di Brezil, ou di Argentine, ou di Uruguay, ou ka di Ekwatè, Paragwe, aprè si w ta vle pran yo nan lòd. Donk lè w fin retire ekip sa yo, se lòt ekip sa yo ki vini. Donk m panse 4 a 0 vrèman pou yon ekip kon Ekwatè nan men Uruguay. Sitou k p ap jwe bèl foutbòl ankò. Paske Uruguay se yon foutbòl rèd l ap jwe. Yon foutbòl defansif ekip sa a jwe. Donk lè w gen yon Uruguay ki ka pase w 4 a 0, monchè tou di tèt ou konsa, ekip sa a vrèman fèb. Men kounye a, sa k pral rive aprè, se ke li ka kòmanse konpetisyon an pa 4 a 0, epi pi devan, yo repran yo. Donk se sa pou yon moun kòmsi kontrèman a sa yon moun te kapab panse ke ekip sa gen dwa vini aprè 4 a 0, donk yo tonbe. Men m panse ke li rete pou n tann pou n wè nan dezyèm match la sa yo pral bay. Men e 4 a 0 devan Uruguay vrèman se ke pèsòn pa t janm panse. San oubliye aswè a, Brezil, Venezuela a 8 è edmi. Wi, a 8 è edmi, jan n sot di l la. M panse ke se yon match Brezil dwe genyen. E Brezil ap genyen pou mwen menm. Brezil ap genyen, m panse l ta dwe 3 a 1. M panse l ta dwe 3 a 1. Avan yè m te di 3 a 0, l te 3 a 0. Donk m panse l ta dwe 3 a 1. E paske se menm moun yo, sof ke chanjman m panse Tite pral fè a, jan m te di l toutalè a, se gade kòman l kapab fè Arthur vin bay plis animasyon nan mitan teren ekip Brezil lan, pèmèt ke ekip Brezil lan, donk sòti bal yo fèt pi fasil, paske lè w gen yon nèg ki trè teknik tankou Arthur, ki se yon eritye de Xavi Hernandez, ki kapab pèmèt ekip ou soufle nan lè w bezwen l lan, donk nèg sa a, se pa yon nèg ki kapab chita sou ban. Dayè l di sa tou, li di ke li gen plis libète anndan ekip Brezil la ke nan ekip FC Barcelone nan, paske li konprann tout sa, paske Tite pèmèt ke li lib, li jwe lib. Donk anndan Barcelone, lè l vini, donk lè w konnen yon gwo, yon antrenè gwo gonm tankou flannè a, Valverde, donk li pa fasil pou ke ou se yon jwè ki kapab eksprime w nan foutbòl ke misye ap jwe anndan ekip FC Barcelone. Demen a 5 è edmi n ap gen Kolonbi avèk Qatar. Nou jwe kijan, ki prediksyon pou match sa? Kolonbi Qatar, e pa, m pa wè Qatar, m poko wè l, men e Kolonbi genyen Arjantin avèk manyè 2 a 0. Mwen kwè ke e li ta dwe parèt yon pwoblèm pou ekip Qatar la. Paske foutbòl y ap jwe a, yo jwe yon foutbòl ki ale rapid, epi yo genyen de jwè ki vrèman ekselan, ki a chak fwa ka ede ekip la lòske l nan sitiyasyon difisil, menm si James pa fè l oubyen Falcao pa fè l. Donk m panse ke demen si Dye ve Kolonbi ta dwe genyen ekip Qatar la pou fini an tèt gwoup la avèk omwen bon 6 pwen oubyen 9 pwen. Donk si l ta dwe bat tout match li yo e sa ta vrèman bon pou l pa fè oken kalkil pou l konnen si l al fè match nul, Ajantin ka premye sou li oubyen sa k ka pase. Donk se lesansyèl la se genyen dezyèm match la. Pou yo moute a 6 pwen. Ajantin ki te pèdi 2 a 0. Demen swa, Ajantin Paragwe. A wi. Paragwe ki sot fè 2 2. Avèk Qatar. Avèk Qatar. Ajantin ki te pèdi match pa l la. Ajantin Paragwe pa janm fasil. E ki chanjman k ap genyen pou match sa paske Ajantin sipoze prezante yon lòt line-up, yon lòt fòmasyon. Wi, e sonje yè m di nou sa, depi aprè e depa Sampaoli, Scaloni poko janm jwe avèk on 11 2 fwa. Donk, misye gentan gen 4 chanjman ke li li pwobab pou l fè demen si Dye ve pa rapò a sa yo fè yè swa nan match ke yo te gen nan antrènman ke yo te genyen yè swa e misye la li deside pou l fè 4 chanjman nan ekip la. 4 chanjman yo se kisa l ye? Misye nou konnen l deja nan match fas a Kolonbi a li te jwe avèk Saravia kòm lateral dwa. Ò Saravia ke Kolonbyen yo te bwè anpil nan zòn sa a, donk misye deside pou ke li chanje l pa Milton Casco. Milton Casco a m wè li, èske m ka fè, m ka di kèk choz sou li oubyen m ka fè yon jijman de Casco pou yon sèl match ke m wè l jwe avèk Lajantin? Non, men yo estime ke se yon trè bon lateral ke li ye, m pa konn kisa l pral pote. O nivo milye de tèren an, paske misye deside pou l kenbe Pezzella ak tout Otamendi e avèk tout Tagliafico a goch. Men o nivo milye de tèren an, misye deside pou ke l mete Guido Pizarro sou ban pou l deside jwe avèk Pereira ki se jwè Everton, ansyen jwè Juventus. Donk Pereira avèk solidite li, m panse ka pote yon plis pou li pa rapò a sa ke Guido pat ka fè nan mitan teren an, e lè sa a, misye ap pèmèt aske Lo Celso jwe plas reyèl li avèk tout Paredes ki se jwè ekip Paris Saint-Germain an. Lòt chanjman ankò, se ke misye deside pou l ta jwe avèk Martin, dizon Rodrigo De Paul. De Paul, li ta vle kòmanse avèk De Paul kòm etan elye goch, paske pa bliye De Paul ki te ranplase Di Maria nan match fas a Kolonbi a te fè plis nan 45 minit ke l te jwe a ke Angel Di Maria. Epi devan an, misye di ke li ta vle kòmanse avèk flannè a, m ap pale de Lautaro Martinez. Donk, m wè on deklarasyon Crespo fè. Crespo di ke e Messi e Aguero pa ede ekip la defansivman. E se sa k vin on pwoblèm pou ekip Lajantin nan. Men, si w gade tou, nèg sa yo nan Manchester City, donk nèg sa yo pa tèlman gen djòb sa a tou nan Manchester City. Men kounye a la, Manchester City, foutbòl l ap jwe a avèk foutbòl Ajantin ap jwe a, e de bagay diferan. D'une part, d'autre part, Messi tou foutbòl l ap jwe avèk Barcelone nan, menm si nan rejis ke Valverde ap jwe jodi a, tout moun oblije defann, e se sèl moun ki pa gen dwa defann nan ekip sa. Donk se 4 chanjman sa yo k kapab fèt pou ekip Ajantin nan. M ap raple ke se Casco kòm etan lateral, Pereira nan mitan teren an, Lautaro Martinez kòm atakan epi Rodrigo De Paul kòm etan demi goch, se mesye sa yo k kapab jwe pou Ajantin. Martinez kòm atakan, yo ap jwe avèk 3 atakan, Messi ap nan do yo. Yeah, men Messi k ap akse. Lautaro Martinez k ap akse. M panse, epi sitou chanjman De Paul la, l ap pote anplis pou anpil pou Lajantin. Demen, e ke w vle l ou pa pwonostik mwen pou match Ajantin 2-0. Èske it's a must win pou Ajantin demen? It's a must win. Wi, must win. Paske defèt la pèmèt ke Ajantin aprann yon bagay anplis. Pa gen tan pou nou pale de defèt la, nou gade sa erè n te fè. Donk, chanjman pral fèt pou nou genyen dezyèm match la. Men Ajantin Paragwe pa janm yon match ki fasil. Ajantin Paragwe pa Paragwe pa konn Paragwe pa janm yon ekip ki fasil pou Paragwe pa konn fasil pou kèlkeswa advèsè a. Men Paragwe tou pa atake. Paragwe pa janm atake, se Paragwe se defann, l ale sou kontratak avè w, byen ke m wè Paragwe se yon ti jan diferan, men se yon must win li ye. Ke w vle l ou pa, Ajantin ap genyen demen. Ajantin ap genyen 1 a 0, 2 a 0? Mwen menm, m di 2 0. 2 0, e ou menm Frantz? Monchè, e m pa konnen, li difisil pou m ba yon prediksyon de match sa a, paske m pa konnen mwen menm, petèt ke l ka fini yon match nul oubyen ekip Ajantin pa aspire moun, pa, kòmsi m ta di w. Frantz, Frantz, talè, ou konnen, fò m, la se moman fò n fè ti entèripsyon, m pa dakò. Pa enspire moun ou pa aspire moun nan, kèlkeswa jan li se fas a Kolonbi ou t ap jwe. Efektif Kolonbi a avèk efektif Ajantin an se 2 efektif ki nètman diferan. Talè. 12 an depi Kolonbi pa janm bat Lajantin. Wi, men m dakò. Men gon lè Ajantin son, gon chanjman, gon tranzisyon ki fèt anndan ekip Ajantin nan. Ajantin ap chanje jwè, Ajantin ap chanje jenerasyon. Kolonbi li menm gon jenerasyon, se monte l ap monte. Jwè Kolonbi yo la, yo gen 6 an ansanm la, si m pa twonpe m. Yo gen prèske 6 an. James, e Falcao ki granmoun, e anpil jwè nan ekip la, yo gen 6 an ansanm. Ajantin ap, se nòmal. Men Ajantin rete Ajantin. Ajantin t ap jwe fas a Kolonbi. Kolonbi, efektif yo pa menm, endividyalite yo pa menm, se nòmal Kolonbi genyen. Men demen, m pa vle. pèsòn moun gen dout sou ekip Ajantin nan. Demen se yon must win li ye e Ajantin ap genyen Paragwe. Depi, ok, m dakò Kolonbi pa bat Ajantin depi 12 an. Depi konbyen tan Paragwe pa bat Ajantin? Ou panse menm gade, fè yon paralèl pou mwen ant Paragwe e Kolonbi. Non, men dènyè defèt Ajantin m wè devan Paragwe, m pa konn si memwa m fè m defo, men dènyè defèt Ajantin se 1 0, lè Maradona fèk pran ekip la. Lè premye match ke yo jwe nan eliminatwa Koup di Mond 2010. 2006. Kilè Almay ba yo 4 0 a nan kar de final ak Maradona? An 2010. Ya, an 2010. An Afrik di Sid. Egzakteman, an 2010. Lè sa a, m sonje yo pèdi 1 0. Romero, lè sa a Romero fèk start kòm gòlkipè titilè Ajantin. Men lè sa a, se nan eliminatwa a Paragwe te bat Ajantin. Wi, eliminatwa 1 0. But sa gen konbyen tan? Prèske 9 an. Men jodi a li pral difisil pou Paragwe ki te bat Ajantin, Paragwe Roque Santa Cruz, e Paragwe ki te, e m ap al ba w, te gen yon bèl ekip paragweyèn. Men jodi a li vrèman diferan. Pa gen sa. Konpare Paragwe, fè yon paralèl ant Paragwe e la Kolonbi, se 2 ekip diferan. Se, epi, lè w met Ajantin avèk Paragwe, Lajantin siperyè Paragwe. Lè sa m te gen ti bout Cabañas, nimewo 10 la. Cabañas. Men, Frantz, ou menm ou pa panse Ajantin, jan Ernst di a 0, ou menm ou pa wè kote? Monchè, m poko wè l. Bon, se premye fwa sa rive m la, m poko, m pa ka di anyen. M pa wè, m pa wè. M pa kont enkyetid Frantz Paul. Non Lajantin sèlman. Ta sipoze. Ta sipoze on motivasyon pou Lajantin genyen. Demen, Lajantin te ka jwe, gen eleman, si yo pa t la, m t ap di ok, bon, gen Agüero, gen Messi. Non, monchè, li p ap fasil. Demen ou pral jwenn on lòt Messi. On lòt Messi konplètman ou pral jwenn, ou pral jwenn on lòt ekip Ajantin ki pral jwe. Ajantin, Ajantin, Paragwe, mwen menm, yè swa m pran tan m pou m gade Paragwe, m pran tan m pou m gade ti bagay, m di Ajantin. Non men, m gon kote, se pa ke m pa dakò avè w, paske si w al gade match Ajantin nan, nan moman Lajantin pran gòl la, se nan moman sa a y ap respire wi. Se nan moman sa a y ap jwe sou ekip la. Mwen menm, m pa fè l konsa, m di Ajantin konfonn vitès ak presipitasyon, piske yo monte depol, Ajantin vin solid sou bò goch la, mesye yo bliye sa k al pase dèyè, epi Kolonbi debake. Kolonbi yo pran, yo pran sitou premye gòl la epi ale sere mèt gòl la, yo pran dezyèm nan. Fanatik Ajantin priye, paske demen si n ta gen malè n pèdi devan Paragwe, posibilite pou Ajantin pa moute nan dezyèm. Li ka toujou fini kòm meyè twazyèm. Oh, se kounya la, kounya se sa n pral chache. Non, men se pa sa m ta, se sa n pral chache se pa sa m ap al chache pou Lajantin non. Pandan se tan Brezil gentan a 3 pwen. Non, ou pa vle w konpare yo. Brezil, se pa, lè Brezil pran 2 0 nan men Meksik la, se lepòk sa l chanpyon an wi. Wi, men se pa t, e pa t efektif Brezil la ak efektif Ajantin nan pa t menm. M dakò, m dakò. Antouka. De tout fason, se sa. Epi pou rès match yo, nou kapab di gen Irigwe k ap jwe avèk Japon jedi. Epi gen Ekwatè k ap jwe avèk Chili. Pral gon bèl match nan poul sa a. Nan twazyèm match poul sa a, imajine w Irigwe 6 pwen, e Chili 6 pwen, pral gen match. L ap bèl. Rapidman, n ap antre nan Gold Cup. E nou konnen sa se bagay pa nou, paske se la nou reprezante. E kijan sa ap dewoule pou Gold Cup la pandan m ap pull up the list right now? Alò, e fòk m ap kòmanse rapidman, Frantz, Gold Cup la, mesye, yè swa m wè yon Jamayik. M pran tan m, m pran san m, m renmen gade Jamayik, m renmen gade Trinidad. Poukisa? Paske se, pou mwen menm, se aprè Lèzetazini, Meksik, se advèsè dirèk nou. Kanada pa menm twazyèm ekip nan zòn nan. Kosta Rika pa twazyèm, mwen menm m mete yo nan menm liy ak Ayiti. Men Jamayik, Trinidad, m toujou pran plezi m. M ap gade Jamayik k ap jwe nan yon bèl stadium lakay yo a Kingston. Yon bèl stadium. Si n te jwenn yon ti kal nan lajan, ou konnen nèg y ap. Nou gen 22 stadium wi Ayiti. Gen youn Sen-Lwi di Nò wi. Ann ale mesye, ann ale, ann ale tande. Donk demen si Dye vle n ap jwe. Frantz, talè, si n te jwenn yon ti kal nan kòb sa, nou ta gen yon bèl stadium konsa. Ni ekleraj bon. Imaj yo bon, bèl match. Jamayik ki, m pap di ki pa konvenk, Jamayik te bat Lèzetazini nan yon match amikal, Jamayik jwe menm jan an avèk Whitmore ki se coach a. Jamayik genyen 3 gòl a 2 avèk yon ekip Honduras ki ap jwe yon bon foutbòl tou, men li pat, li te reveye l twò ta pou l te genyen la Jamayik, men jiskaprezan nan konpetisyon an m gade l, Ayiti, si nèg yo leve figi yo Frantz, Ayiti se yonn nan meyè ekip ki genyen nan Gold Cup sa. Wi, kòm n ap jwe Next match nou kont Nicaragua. Mesye, nou pral pèmèt odi, dizon, wè, sa reflèks sa, nou al di oditè yo. Nou pral pèmèt zanmi yo wè sa k te pase donk a la mitan de match Ayiti fas a. Oh, se nan mitan? Wi, se a la mitan. Sa se Aprè yo t ap mennen 1-0 sou nou. Mesye antre nan vestyè, Nazon al motive nèg yo, m panse aprè mo Nazon, bagay la se te yon bèl eksperyans. Wi. Wi. Men rapidman, ann gade motivasyon ke Nazon t ap pote avèk ekip. Tout le monde se calme les gars, le match il est pas fini, on se calme. Si on commence à se fâcher sur les autres là, c'est mort, c'est comme ça qu'on va flancher les gars, tout le monde se calme. Il reste 45 minutes les gars, on a fait trop d'efforts pour venir aujourd'hui. Donc aujourd'hui les gars, levez la tête, levez la tête, il reste 45 minutes, ils sont nuls à chier. Sur la vie de ma mère, aujourd'hui on va pas perdre ce match, on a trop de qualité pour eux. Allez les gars, levez la tête, je vous reconnais même pas sur le terrain, on n'a même pas faim, on est dans le rythme du match, y a pas de rythme. Allez les gars, levez le niveau, levez le niveau, on va venir, on va les bouffer. Deuxième mi-temps sur la vie de ma mère, on va pas perdre ce match. La vie de ma mère, vous tous là les gars là, on se regarde tous comme des hommes. Il reste encore de l'espoir, il reste 45 minutes, on fait un chien, un chien, je vais leur montrer ma caisse. Lève la tête, tout le monde va lever la tête, ça va. Devant, appuie-toi sur les ballons. Derrière la défense, on va marquer, Francky. Appuie-toi, contrôle, tu mets. On va marquer, t'as l'occasion, tu frappes. La vie de ma mère, on va gagner ce match, les gars. La tête de ma mère, aujourd'hui, je vais pas perdre ici. Vous avez compris? Même si on gagne que 2-1, y a pas de honte. Y a pas de honte. On va sortir avec les 3 points aujourd'hui, les gars. Y a que des hommes. On sort à la 45e, là. On sort. Que des hommes. Personne va chier dessus. On va attaquer. On va attaquer. Quand on attaque, ils n'arrivent pas, les gars. Portez vos couilles, levez la tête. Tout le monde, là. À des méchants. Levez la tête. Accuse. T'as l'exemple. T'as la qualité, monte là. Sa k ta pral pase 4-0 l pran devan pa Costa Rica, l te konnen sa ta pral rive. Men Duarte. Men l poko konn sa k pral rive. Non, misye di li pral jwe kalifi, misye di l pral jwe, malgre tout sa ou konn Ayiti fè Nicaragua pase, misye di l pral jwe kalifikasyon l devan Ayiti avèk Bermud. Se sa Duarte fè konnen. M t ap di l tou wi. Mwen menm, mwen menm tou m t ap di misye, yo peye m pou sa, m ap touche. M t ap fè menm deklarasyon an. Nicaragua rete sou, m pa sonje konbyen match li poko janm gen nan Gold Cup. Non. Epi kounye a se sou mwen Se sou Ayiti li di li menm. Yo di ke demen ta sipoze yon match fasil fasil pou nou. Li pap fasil. Li pap fasil. Li pap fasil. Men li ta sipoze on, m ta ka di on match ke n ta dwe genyen pa rapò a konfyans ke mesye yo deja te pran nan match Bermude la e avèk angouman kòmsi m ta di w ke yo wè pèp ayisyen an genyen dèyè yo malgre distans lan. Epi dezyèmman, pa rapò a eleman ke nou gen nan men nou, si se lontan, ou ta ka di gen ti dout ladan la, men avèk moun sa yo m gen la, m pa ka gen dout. Men la, sèlman dout ke m genyen demen se an defans. Men an defans, m toujou di sa nan foutbòl, depi atak ou bon, ou pa bezwen, ou ka met nenpòt timoun an defans lan, epi gaz kole. Men èske n ap jwe a menm fòmasyon, ap gen chanjman k ap fèt oubyen nou poko okouran de li? Ap gen 2 chanjman k ap fèt. Bon, Bazil ta dwe rantre? Bazil ap, 3 chanjman. Bazil ap la, n ap pral jwe avèk 2 defansè ki nouvo. Piske genyen Mechack Jerome ki pap la, gen Ricardo Adé ki pap la. Ricardo Adé menm nan yon videyo maten li fè konnen mesye m pap la tanpri al jwe pou mwen, jwe pou Mechack, jwe pou pèp ayisyen an k ap soufri. Paske yon match, lè pa egzanp seleksyon an gon match foutbòl, se kòmsi se Ayiti ki rekonstwi pou pèp ayisyen an. Al jwe match foutbòl la. M panse te gen bèl mesaj ki bay e de m panse match Ayiti, Nikaragwa a, Nicaragua, son match, son must win li ye. Pa gen match ki pral fasil pou Ayiti. Ou konnen kòman Ayiti, Ayiti son ekip mòde lage tou. Sezon sa a l bon, lòt sezon l pa bon. Ayiti pa konn, pa konn. Men la nou an konfyans. Wi, nou an konfyans la. Men pa gen match ki pral fasil pou nou. Pa panse Nicaragua pral fasil. Demen nou pral jwe. Sitou, Frantz, mwen menm m gon ti pwoblèm tou avèk abit yo. Lè se abit Spanish yo. Yo pa pase byen avè nou. Mwen m pa janm renmen yo, men demen nou dwe. Èske se pa paske w Ayisyen ki fè w di sa, ou otomatikman nou pa fè pati kominote. Mwen menm m pa ale nan abit yo, men m toujou pa al nan, se vre ke yo konn fè kòken avèk nou, men m pa janm al nan. Fas a Salvador, ou sonje? Wi, paske lè sa te twò klè. Nikaragwa tou nou te jwe yon match avè l tou. Nikaragwa te manke fè n pa t jwe Gold Cup, se sa? Te voye n nan baraj, ki te di. Nou pa t jwe Gold Cup la, nou pa t la, Nikaragwa te mete n deyò. Demen n ta sipoze genyen 1 a 0, 2 a 0. Ah monchè m ba l 3 3 1. 3 a 1. 3 a 1. 3 a 1 ou 2 0. M panse Nazon ta dwe skore. Nazon ap skore, Frandy ap skore. Epi m panse jwè m nan ta dwe skore tou. Nazon e Hervé. Hervé Bazile monchè. Ebyen ann 3 a 1 ap bon wi. 3 a 1 ap bon. 3 a 1 ap bon. Pase reyèlman. Men kanmenm rapidman 2 3 lòt ti anons nou wè Neymar la ki genlè fin fou tankou chyen fou. Ah monchè daprè Ap chache mezon. Monchè, daprè enfòmasyon m te li maten an, gon jounal nan peyi Brezil, tout moun konnen l se Globo Esporte. Globo fè konnen ke genyen de, m ta ka di antouraj Neymar avèk Barcelone ki kòmanse ap negosye. Dayè, premye pwen yo rale nan bagay sa, yo di ke fòk Neymar retire plent ke l genyen kont Barcelone nan. Epi dezyèmman fò l bese nan salè li, donk nan egzijans finansyè li, donk pou ke Neymar kapab tounen nan ekip Barcelone nan. Men, vestyè Barcelone nan vote pou ke Neymar retounen, ikonpri Messi. Paske mesye sa yo gon gwoup WhatsApp, depi lè Neymar ale a yo gon gwoup WhatsApp a yo 3 a. Messi, Suarez, Neymar. Chak jou nèg yo pale. Regilyèman nèg yo, Di Maria avwe l, Di Maria di l toujou wè misye nan gwoup WhatsApp ap chat avèk kiyès, Messi, Suarez. Donk koekipye nèg sa yo di bagay la. E Neymar kòmanse ap chache mezon. Dayè Neymar premye moun kote l kontakte la se kote l te rete avan lè l te fèk rive a Barcelone nan, se la Neymar kontakte Pou retounen nan kay la? Pou ke l kapab retounen nan kay sa. Donk daprè enfòmasyon ke n genyen konsènan dosye Neymar la. Men Neymar pral bezwen alò, li oblije, depi w rive a Barcelone li oblije chanje tanperaman l. A Paris, vire tounen Neymar nan fèt. Le fèt ke Paris te fon foli pou Neymar, Neymar vin souzestime Paris tou. La a, Neymar. Men l bay randman. Wi, li bay randman, men se lè pa egzanp ou pa antrene, Wilfried, se sa k koz blesi Neymar. Ou pa antrene souvan. Imajine w se menm jan m ba w bagay la ou pa pran l pou anyen, w ap lage l atè jan w vle. Se sa k rive Neymar. Neymar pa antrene, li koz misye vin ap blese a repetisyon. Neymar bezwen vin nan yon klèb serye, yon klèb ke Neymar pè, yon klèb ke li konnen tout zye sou li, lè sa Neymar pap ka fè sa l vle. Antouka Barcelone, m panse se yon bon pis pou Neymar refè karyè l, pou l al jwenn sa l t ap chèche a. Barcelone se yonn nan meyè kote pou Neymar retounen. Wi, pou anpeche Neymar fè tout, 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 tout jan MVP di la, ya tout gagòt li yo. Paske m panse retounen nan ekip Barcelone nan ap bon pou li. L ap bon pou Neymar. E paske, monchè, m gen 2 zanmi. Dayè nan premye travay kote m te ye a, m te gen yon brezilyen. Dayè tout moun ka wè l dènyè fwa misye te moute sou paj mwen, l ap pale ansanm avèk mwen. Misye se brezilyen menm misye ye. Donk misye di w kesyon Neymar, yo pa nan ze Neymar. Non, o Brezil Neymar pa yo pa nan ze Neymar. Yeah. Epi dezyèmman, nan travay aktyèl m ye a, m gen yon brezilyen lòt bò a, misye toujou ap pale m, misye di gen menm diskou a. Misye di ke yo pa renmen Neymar paske Neymar renmen twòp plezi. Nèg yo di w yo, lè w pran yon nèg tankou Ronaldo, lè w pran yon nèg kou Kaka, e manman Neymar oblije di l retounen nan, nan, al rekonvèti, retounen legliz. Misye di se sa y ap pale aktyèlman. Misye se yon pleziyis li ye. Twò jèn pou kòb la. Ya, paske imajine w, mezanmi tout kòb sa, m pa konnen kòb la. M te di sa wi. Pogba gen kòb tou. Tout nèg yo gen kòb. Non, pa bliye se brezilyen. Ou konn se jenerasyon sa menm ki vin pran plezi, paske lontan jwè Brezil yo te plis oserye. Te plis oserye. Yo te pran bagay la pi oserye. Men yo vin gen, pa t gen tout kòb sa a tou. Ronaldinho, ou vin pran Neymar la, mesye sa yo te pleziyis yo ye. Anpil plezi. Yo konn sa yo rele pran plezi yo byen. Pran plezi. Wi, paske fò m di. Se nan menm plezi li tonbe nan dosye kadejak la. Yeah, men fò, alè w ap fè kadejak. Ou pa ka di kadejak, fò di akizasyon, e pa kadejak. Fò m di w. Akizasyon, se top la. Men fò m di nou tou, mesye, nan kesyon Neymar, fò m di nou tou, genyen anpil, se politik bagay yo ye. Paske jodi a ou gen dwa wè Barcelone montre w li pa enterese. Dayè maten an m wè prezidan Paris Saint-Germain an fè yon deklarasyon. Misye di ke se yon nèg vle pot koulè ekip Paris Saint-Germain ane pwochèn, donk fò w swe pou mayo a, fò w respekte l pou w pote lafyète. Men Frantz, ou konnen rive brezilyen an, Leonardo? Leonardo nan tèt Paris Saint-Germain tou kòm direktè teknik pral pèmèt yo ouvri pòt la pou monchè kite Neymar ale, Neymar pa pote. Li di sa ak Paris Saint-Germain, m pa deside jwe avè nou ane pwochèn. Li di sa. E se sa k fè yo di ke nan tranzaksyon sa a, yo ka enkli Coutinho ladann. Donk menm si m wè de fanatik ap di ke Neymar, ke Barcelone di non, non. Paske sa k rive, lè Paris Saint-Germain se menm bagay li te ye, Barcelone te di non l pa prale e Piqué menm te soti pou l te di se Keda. Donk tout moun te wè l aprè, Neymar ale. Bon pou moun k ap tande, sa se Keda a vle di? Yo konnen m pa pale panyòl. Non, a monchè. Donk yo te di misye ap rete. L ap rete, li pa prale. Donk kounye a la, sa k rive jodi an, se ke misye vle tounen. E misye te di sa, sa manke l. Pi bon, youn nan bon zanmi misye yo te fè l konn sa. Youn nan bon zanmi yo nan deklarasyon li te fè, m ap pale de Adriano Correia, ansyen lateral, lateral goch, dwat, milye teren, menm demi. Misye te di sa, misye di li pale a Neymar plizyè fwa, Neymar di l ke Barcelone manke l. Men Frantz. E m ap pale w tou nan dosye sa tou, e se sa k ki t ap rive Rabiot tou. Papa Neymar pou bokou nan bagay sa. Papa Neymar pou bokou ladann e se sa k ap rive ak Rabiot la. Kòm m wè nan jou k ap vini la y ap anonse ke m kwè l ap siyen pou 35 milyon konsa nan Juventus. Men papa m Neymar pou bokou. Men e wè Neymar pa Neymar dèfwa pa konn sa k ap fèt la. Men kè misye, misye vle al al pran bon. E tou sa se timoun tou. Ok Frantz. E di m se ke vle di l ap rete. Ok. Panyòl. Mèsi panyòl. Mèsi, mèsi katalan. Antouka Frantz, mwen menm dosye Neymar a, e men si m jwenn yon Barcelone, Neymar, Coutinho, Messi, Suarez ak sa Barcelone genyen yo, se pral. Èske w ta vle? Wi, yon ekip ki pral on fire. Ke w vle l. Kèlkeswa moun ki pral sou ban, lè l monte, se pral yon lòt bagay. E Neymar Coutinho toujou byen pase. Messi, Neymar, Coutinho, come on man. Bèl ekip. Men kanmenm, n ap di tout fanatik ble e wouj yo, met drapo nou sou nou. Ayiti. Motive. Wi. Pou n kapab ranpòte laviktwa. Nou te fè l devan Bèrmid 2 a 1. Ebyen, fwa sa a, nou pral jwe avèk Nikaragwa. Nou ta sipoze fè 3 a 1, daprè prediksyon panèl la, pou nou ta fè yon bèl match. E sa pral, sa ta pral fè nou parèt bèl tou. Nou ta pral fè 6 pwen, nou t ap otomatikman kalifye pou dezyèm tou. Nou pral jwe kalifikasyon nou devan ekip Costa Rica. Costa Rica. Costa Rica k ap byen fè l tou. Wi, ap byen fè l. 4 0, yo te lakay yo. Fò m raple w tou, gen Jamayik, Gold Cup la fèt Jamayik, Costa Rica epi Etazini, 2 ekip sa yo ki lakay yo, yo genyen. Ok. Yo genyen. Yo respekte lojik la, donk w ap jwe lakay ou. Ou ta sipoze genyen. Ou ta sipoze genyen. Men kanmenm se sa l ye, bat bravo, epi aswè a se Brezil a 8 è 30. 8 è 30 Brezil. Fanatik Brezil yo mete, mete, mete bagay sou nou. N ap raple yo demen swa nou p ap la. E y ap jwenn kòmantè match Brezil la jedi swa. Avèk tou n ap tou rantre nan prediksyon match Ajantin nan ki ap fèt jedi swa tou. Sa pa gen anyen ankò Frantz? Non, bon sèl sa n rete pou n di, Liverpool ta vle Dembélé epi De Ligt, monchè gon lit la. Yo di m gon dezakò ant. Ah monchè, ant misye avèk, ant fanmi misye avèk ajan l. Paske ajan an vle Paris Saint-Germain gen plis kòb. Wi. Men fanmi yo vle misye Barcelone. Barcelone. Kounye a se jwè a k ap konn kisa l ap fè. Men misye li menm, misye li menm di li pa pral fè bankèt oken kote non. Depi l ale fòk li jwe, se sa l di. Wi, men Men nan Paris Saint-Germain, e defansè misye ye Frantz. Nan Paris Saint-Germain, enben. E li yo tou voye Thiago Silva, y ap tou met Thiago Silva deyò. Thiago Silva ka jwe toujou. Oh, wè lòt la di w konsa l bezwen nenpòt 11 e Marquinhos ane pwochen. Kiyès sa? Antrenè a, Tuchel. Sa vle di, ou gen Marquinhos, ou gen De Ligt, bèl ekip. Men m kwè, mwen menm m kwè Leonardo pral fè yon bèl Paris Saint-Germain. Men, ko, e. Pase sou Laurent Blanc, li te gon bèl ekip. Li te gon bèl ekip, Te gon bèl ekip. Se vre ke eksperyans entènasyonal te, te, te koz yo pa t ale pi lwen. Men genyen tou, e, Mbappé, prezidan Paris Saint-Germain fè konnen Mbappé ap la a 200 pou 100. Mbappé te nan Etazini, genyen, e, Kamewounè a, e, ki ap jwe nan Philadelphia a. N ap pale de misye fè, e, e, Embiid, Tèks e sou ou ka al sou ou ale sou sou IG w ap wè l misye di m pa ka wait pou m wè w avèk jersey Real Madrid la. Ou konprann sa m vle di w? Se sa vle di l ap e misye se fanatik Real, l ap target e e Mbappé pou al nan Real. Randevou a jedi pwochen. E branche Brezil la. Epi jedi lè n vini n ap fè kòmantè sou sa. N ap tou pale de Ajantin tou. L ap pi bon kote ke Ajantin pral jwe avan nou. Brezil la ta sipoze genyen, daprè panèl la. Ajantin tou ta sipoze genyen. Epi ekip ayisyèn nan ta sipoze genyen tou. Èdi ke se sa. Randevou a jedi. Mèsi, mesye. Men Ayiti ap jwe. Ayiti ap jwe jedi. Jedi pwochen. A ki lè? Ayiti ap jwe, m pa gen lè a, rapidman. Si Ayiti ap jwe Ayiti Nikaragwa. A 7 è. A 7 è. A 7 è? 7 è. N ap fè jan pou n gentan la. Oh, n ap gentan vini 6 è 30 epi apre sa nou al bon. M panse otomatikman 3 pou 5 fini. Gen posiblite n ka monte epi apre sa nou fè 30 minit avan match Ayiti a. Avan match. N ap gentan la pou nou dekòtike match la. Epi apre sa n al fete. Se sa l ye. Fete wi. Apa sezi. Exactement. Fete a ladan l tou. Al fete. Fete a ladan l tou. Se foutbòl. Mwen menm toujou atann mwen a 2 bagay. Men nan ka, lè w di Ayiti, Nikaragwa, Brezil ak sa l pral jwe a, Ajantin ak sa l pral jwe a. Mwen m toujou, kèlkeswa m pa la, lè m vini m ap ouvè, m ap chèche rezilta, m konnen Ajantin genyen, m konnen Ayiti genyen, m konnen Brezil genyen. Konsa. Eh mesye, a jedi pwochen. A jedi pwochen. Mèsi Wilfried, se t on plezi. Mèsi anpil a tout moun. Nasyon nou sèmante n pap vin bat yay ho moun monte drapo ble wouj la ki Se kon frap, fè balon pati kon boulèt kanno. Seleksyon.